Madam, mesye, bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Èske n anfòm? Èske n ap kenbe? Gwo pwen a cho k ap domine aktyalite jodi dimanch 25 septanm 2022 a, se a Site Solèy gwo batay pete ant lapolis ki akonpanye lame Dayiti k ap batay avèk G9 et alliés ki gen kòm chèf Babekyou. N ap raple w byen batay sa ap fèt jis Leta ayisyen ap wè kòman yo ka pèmèt gaz la ki nan tèminal Varreux rive al distribiye yo avèk ponp yo, avèk estasyon k ap distribiye gaz yo. N ap raple w byen ke Jimmy Cherizier ki se chèf G9 Fanmi e Alye a te fè yon videyo nan tèminal Varreux a kote l di li sezi sa, li mete men sou sa, li p ap kite gaz la al distribiye avèk ponp yo. Toutan PM Ariel Henry pa lage pye l. Leta ayisyen ki wè sa se yon frekansite, jounen jodi dimanch la, bonè bonè, l al atake G9 et alliés nan tèminal Varreux a. Nan moman n ap pale a la, anpil katouch ap tire tankou plèt plèt mayi, e daprè sa nou aprann gentan gen 3 polisye udmo ki blese k al pran swen sou kabann lopital. Nan yon voice k ap sikile pa Mikanò, Mikanò di batay sa se yon batay l ap fè pou ale jiskobou toutan PM Ariel pa lage pye l, yo p ap lèse kamyon vin pran gaz la nan tèminal Varreux a ki sitiye l a espesyalman a Site Solèy pou al distribiye avèk ponp yo. Li di premyè fwa lè yo te mete men sou tèminal Varreux a, lè yo te tande pèp la k ap soufri, yo wè machin pa t ka sikile akoz de gaz, yo te lèse machin yo vin pran n, yo di anpil jounalis a politisyen yo te di se 50 mil dola yo te ba yo. Yo di sèt fwa si yo sèmante, yo jire sa p ap pase ankò toutan Ariel pa lage pye l. Anpil katouch ap tire, anpil kout zam ap chante. N ap swiv pou n wè kòman match sa pral fini.